Sa k pase tout Ayisyen? Gen moun ki panse gen defwa li twò ta. Pwoblèm ki genyen, se mantalite w ki pou rete w. Pa gen anyen ankò ki ka rete w. Si pou wè ke ou kwè nan tèt ou, ou kwè ke li pa twò ta, pa gen anyen ou determine pou w achieve, pou w pa achieve li. Paske sa ou di tèt ou trè enpòtan pou konnen tout sa ou genyen pou w achieve nan lavi w. But ou menm ki gen 18 an, 19 an, 20 an, pa kite ou rive nan yon laj kote pou di, si w te konnen, kote pou di, pito m te pran chans mwen lè m te pi jèn. Pandan w jèn nan, kounye a la, se lè sa pou pa gaspiye tan w. Se lè sa pou gen yon misyon, pou konnen tout sa ou bezwen achieve. Ekri yo, epi li yo, epi take action. Paske se depan ki aksyon ou fè nan lavi w ki pral determine kote lavi w prale. Menm ke w ta genyen 25 an, 30 an, li poko twò ta. Ou genyen 35 an, ou gen yon pakèt tan devan w si w pa gaspiye tan w. Pandan m ap celebrate yon lòt birthday, ou menm k ap antre nan laj, kòmanse konnen ki destiny lavi w. Ou menm ki nan yon travay, ou genyen 15 an, 10 an ap fè menm bagay lan. Pa kite se travay sa ki pou di w kote future w prale. Paske ou menm, ou se CEO, direktè lavi w. Direksyon ou bay lavi w pral determine kote destiny w pral ye. I believe in you. Let's do it.